Bonswa, bonswa tout moun. Jodi a, ti koze ke m pote pou nou, se ke gen anpil moun ki pa gen enfòmasyon sa, ki ta renmen genyen l, men ki pa genyen l. An fon ti mache, paske tanperati a bon jodi a. E koze ke mwen pote pou nou, se jis yon ti konsèy. E nou ka pran li, nou mete l an pratik, nou itilize l, oubyen nou ka rejte l si nou vle. Nou pa gen obligasyon pou nou fè li, ni pou nou mete l an pratik. Mwen pa yon avoka, mwen pa yon moun ki sètifye lan lwa, lan imigrasyon, lan anyen. Men, mwen jije bon, kote ke anpil moun pa gen yon seri de enfòmasyon, dèfwa, se paske se swa yo pa konnen l, pa gon moun ki enfòme yo, pa gen moun ki pataje l avèk yo. E sa mwen pote pou nou jodi a, se yon bagay ki rele POA. POA, se yon bagay ki rele Power of Attorney. Ok, sa se anglè a. Men si w t ap tradui POA an kreyòl fransè, w ap di POA. Ok? Se sa nou rele lè w bay yon moun dwa de sinyati. So, lè w bay yon moun dwa de sinyati, pandan ke ou vivan, pandan ke ou an kontwòl de tou sa ke ou posede, de sa ou genyen, se yon bon bagay li ye, li pa yon move bagay. Men anpil moun pa konprann li, yo pa aplike l, epi yo pa sèvi avè l, ki pa bon. Sa k fè yo pa konprann li? Lè w ba yon moun dwa de sinyati lan lang kreyòl la, ou give someone the power of attorney over everything that you own, you have, you work hard for, it's not a bad thing. It's a good thing. Remember, I'm not an attorney. I don't have no certification in any of these things. I'm not bringing you legal advice. Se jis yon konsèy ke nou ka mete an pratik. So, dwa de sinyati lan lang kreyòl la vle di ke nou bay yon moun dwa pou li siyen sou tout sa ke nou genyen, si an ka ke ta gon ijans, ok? Si an ka ke ta gen yon emergency, se sa sa rele. Men, lè w ba li la, se yon moun pou fè konfyans. Se yon moun de konfyans, se yon moun ke yon zanmi, yon fanmi. Li te ka menm yon etranje tou, men depi ke ou fè l konfyans, se yon bon bagay li ye. Se yon moun ki respekte tèt li, se yon moun ki gen entegrite lakay li, epi se yon moun ki gen konprann. Paske lè w bay yon moun dwa de sinyati, ou pa ba li l sou lavi w, sou tout sa w gen, jan w panse l la, nan yon sans negatif. Se yon bon bagay li ye. Men a kondisyon ke moun nan li menm, li konnen responsablite a, epi li genyen respè pou tèt li. Lè yon moun di an kreyòl, yon moun gen respè pou tèt li, sa vle di, lan bon kreyòl, moun nan se yon moun ki frekan. Moun nan pa pral fè anyen ki mal, moun nan pa pral fè anyen ki deplase, moun nan pa pral fè yon bagay kote ke non l pral sal. Cela veut dire que ou bay yon moun dwa de sinyati pandan ke ou la, men pou ki rezon pou nou bay yon moun dwa de sinyati? E paske anpil moun pa konprann rezon an. An reyalite, men rezon an. Yon moun ou te mèt gen stati tanporè, oubyen stati ou kansele lan moman, oubyen ou rezide, oubyen ou sitwayen ameriken, ou ka toujou bay yon moun dwa de sinyati, yon moun ke ou fè konfyans. Paske pou moun ki genyen stati tanporè yo, ou ta dwe konsidere yon moun ki rezide avèk yon moun ki sitwayen ameriken pou ba li dwa de sinyati. Men lan ki sans? Egzanp, depi pou mwa d'oktòb, novanm 2025 lan, akoz de administrasyon sa a, jan ke l ap fonksyone a, yo te gentan fè de aranjman kote ke moun pa ka al pran lajan labank. Gentan gen bank ki ap di w konsa ke si w pa ka pwouve estati legal ou, oubyen si w pa gen yon idantifikasyon ki ajou, alò ke w pa ka vin pran lajan w labank, etandiske w mete lajan w labank. Ok? So, akoz pou moun ki genyen estati tanporè yo, estati yo an lenbo, so kounye a la li ta bon pou nou bay yon moun dwa de sinyati ki pou ede nou, yon moun de konfyans, yon fanmi, yon zanmi, epi oubyen nou bay yon avoka l. Gen de avoka ki fè menm travay sa, kote ke lè w ba l dwa de sinyati la, li menm li responsab yon seri de bagay pou ou. Men a kondisyon ankò moun nan se yon moun ki gen entegrite, ok? Se yon moun de konfyans e se yon moun ke nou chwazi, se yon moun ke nou konnen, ok? So, lan sans sa, pou rezon sa, nou ka fè jan de tranzaksyon sa yo avèk yon moun oubyen nou fè jan de aranjman sa yo avèk yon moun ki nou fè konfyans. So, men jan li repati. E akoz de jan sitiyasyon moun estati tanporè yo gen difikilte pou y al pran lajan labank, dèfwa yo gen difikilte pou yo pale avèk yon konpayi asirans ke y ap peye asirans machin yo. Dèfwa yo gen difikilte pou yo pale avèk yon dealership, kote ke yo fè yon deal, li achte yon machin. Dèfwa yo gen difikilte pou yo pale avèk moun kote yo lwe kay yo. Epi, dèfwa, se pou rezon lefè ke yo konnen yo gen yon estati tanporè, oubyen yo pa gen sifizaman danglè, e nan kondisyon sa, nou dwe gen yon moun ke nou fè konfyans oubyen yon moun ki ka ede nou, epi pou nou ba li dwa de sinyati. Dwa de sinyati pa vle di osi pou moun nan al rantre foure men li lan sa k pa regade l oubyen l ale lan bank nou, paske m konnen nou menm Ayisyen, nou vrèman, vrèman gen sekrè, nou gen pwoblèm de konfyans avèk moun, nou pa fè moun konfyans, se tèt nou sèlman nou fè konfyans, se tou nòmal, nou sipoze pridan, men an menm tan, li bon osi lè w gen yon moun ke w fè ou bay dwa de sinyati la. Toutotan ke lè w bay yon moun dwa de sinyati, ou pa gen yon ijans, moun nan pa gen anyen pou l wè avèk byen asèt ou yo ke w ba l dwa de sinyati sou li a. E dwa de sinyati tèlman bon, dèfwa osi, pou moun ki gen estati tanporè yo, e menm yon moun ki rezide, menm yon moun ki sitwayen ameriken, si w ap viv pou kò w, si w ap viv tankou w pa gen moun, ou se yon fi, ou pa gen yon patenè, ou pa gen yon gran pitit, e ki ka fè jan de bagay sa yo pou ou, ou se yon gason, ou pa gen yon patenè, ou pa genyen pitit, so li bon pou bay yon moun dwa de sinyati, menm lè ke ou ta rezide oubyen ou sitwayen ameriken. Men lan ki sans m di sa, paske li pa sèlman la pou moun ki genyen estati tanporè. Prenons le cas, ou wè moun ki gen estati tanporè yo, si ke ou pa gen yon moun ou bay dwa de sinyati ki pou ede ou, menm lè w al lopital ou gen difikilte pou pale avèk yon doktè, oubyen menm lè yo ta ba w entèprèt, oubyen genyen yon maladi ke w fè ou vin gen de desizyon ke w pa ka pran, si ou bay yon fanmi w, yon moun ke w fè konfyans dwa de sinyati, moun sa ka kanpe, li ka pale pou ou, li ka pran de desizyon pou ou. Se sa fè se yon moun ke w fè konfyans ki dwe fè pati aranjman sa ke w gen pou fè a. So, pou moun ki rezide osi oubyen sitwayen ameriken, jan m di a, si w se yon moun k ap viv pou kò ou, ou sipoze gen yon moun an ka ke ou vin gen yon ijans. Ijans se sa nou rele emergency a, ok? Lè w gen yon ijans, kounye a la, ou pa gen yon moun ki pou kanpe, ki pou pale pou ou, ou pa abitye avèk sistèm peyi a, paske anpil moun, ou gen dwa vin isit, ou genyen 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, 20 an, gen anpil bagay lan peyi Ozetazini ou p ap janm fin abitye avè yo, ou p ap janm fin konn sistèm nan, si w pa yon moun ki pran tan pou enfòme w. So, sur ce, ou oblije genyen yon moun ke w fè konfyans ki ka kanpe pou ou, ki ka pale pou ou. Gen yon ti chante ki konn di konsa, "Pale pou mwen, Senyè, pale pou mwen." Ebyen, Guess what? Devinez quoi? Ebyen, lè w di sa, wi, lan sans espirityèl la, nenpòt sa n ap fè, nenpòt kote nou ye, nou konnen si nou se moun ki kwè lan Bondye, n ap rele Bondye, n ap di Bondye pale pou nou, n ap di Bondye ouvè pòt pou nou, n ap di Bondye fè wout pou nou, Bondye ap fè l. Men, lan sikonstans, lan moman ke n ap viv, lan peyi ke n ap viv, lan jan ke bagay yo ap dewoule a, ou bezwen yon moun ki pou pale pou ou, paske si ou pou kò w, ou fè, mande Bondye padon, ou fè yon kriz kadyak, ou fè sa nou rele stroke la, ou fè, ou endispoze lan yon kay, e ke w ap viv pou kò w, epi lè fanmi w ap chèche w, y ap rele w, yo vin dekouvri se malad ou malad, si moun sa l pa ka kanpe l pale pou ou, de nos jours, les médecins, y ap pran tout desizyon yo an favè ou, pa, bon, dizon e pa menm an favè, y ap pran tout desizyon pou ou. Y ap pran desizyon pou ou, men, kòm nou konnen deja, dèfwa, se pa tout desizyon moun nan ka pran lan moman ki an favè w. Men si w genyen yon moun ki ka kanpe pou ou, e yo di non, sa pa ka fèt konsa, oubyen m bezwen yon dezyèm opinyon, oubyen m bezwen wè yon espesyalis pou malad la, kounye a la ou konnen ke ou gen yon chans kote sa ka sove lavi w. Ensi de swit pou tout lòt bagay yo. So, e klarifikasyon ke mwen pote, se ke lè ou ba yon moun dwa de sinyati, li pa vle di ke moun nan genyen dwa e pouvwa sou tout sa ke ou genyen, ou posede, oubyen sou tèt ou. Lè moun sa vin gen dwa sa, se lè senpleman li, ou gen yon ijans, ou te plase moun sa, ou fè l konfyans, ou di konsa ke moun sa li ka kanpe, li ka pale pou ou. E menm lè ke ou poko gen yon ijans, dèfwa nou gen difikilte pou nou pale avèk yon asirans konpayi, kit li te asirans de vi, oubyen lasirans, kòman dir, asirans pou oto, e dòt asirans ankò, gen dwa gon biznis ou pran asirans sou li. So, tout bagay sa yo, yo trè enpòtan pou nou konnen e kote ke nou gon moun ki ka pale pou nou. Paske dèfwa, lè ou rele, ou rele, ou fè yon zanmi rele pou ou, epi moun nan vle ede w vrèman a tout kè li, epi lè l di ke, a, m se madam Jean Marie, epi vwala ke m ap pale pou madam Lucienne, epi premye sa moun nan ap di w, y ap di w konsa, èske w gen yon POA? Èske w gen dwa de sinyati? Èske moun sa ba w otorizasyon pou pale pou li? Dèfwa, si moun nan bò kote ou, ou gen dwa di moun nan wi ke li ba w otorizasyon, epi si moun nan konprann anglè, epi y ap mande moun nan èske vrèman li bay moun sa otorizasyon. Epi moun nan ap di wi, pandan de mo anglè ke li, avèk de mo anglè ke li konprann nan. Epi se konsa osi, li pral di, e moun nan ki ap reponn nan, reprezantativ la k ap fè konvèsasyon an, li pral di konsa ke, otorizasyon sa ke moun nan bay la, li senpleman pou moman ke w ap pale avè l la. Oubyen l gen dwa di li bay otorizasyon pou 24 è de tan, prenan lekò gen pou rele lèlandmen ankò, l ap di ke otorizasyon an pou 24 è de tan. Epi dèfwa genyen reprezantativ ki trè janti, ki ka di w konsa ke si w ta renmen pou moun sa pale pou ou tout tan, n ap mete li lan sistèm nan, epi ba l non konplè, epi ba li telefòn li, pou moun sa ka idantifye li, ke se li ki ap pale pou ou tout tan, e pwochènman moun sa ta gen pou l rele pou ou, pou l rektifye des choses. Oubyen tou, gen konpayi ki mande egzakteman yon POA. Konpayi an mande pou bay moun nan yon papye ki siyen e notarye pa yon avoka, epi. pou l genyen l nan sistèm nan, ou gen dwa voye kopi a elektwonikman, ou gen dwa fakse li, ou gen dwa voye li pa imèl, elektwonik vle di pa imèl, ou gen dwa fè foto a, ou upload li, ou voye ale, e lan tout lòt fason, oubyen ou gen dwa mail li tou si yo vle jwenn kopi a e fizik pou yo genyen l nan men yo, epi ou gen dwa jwenn li, ou gen dwa voye l ale konsa. Alò, jodi a, se ti konsèy sa a m te pote pou nou. Jan m di a la, m pa yon attorney, m pa yon avoka, mwen pa vin ba nou pawòl, e se tou senpleman gen anpil nan nou ki pa fè moun konfyans, e nou sipoze pa fè moun konfyans, but sa pa vle di ke se tout moun nou pa fè konfyans, men fòk gen de ou twa moun ou ka fè konfyans. Alò m te vin klarifye kisa yon POA ye, kisa yon dwa de signature ye. E nan sans sa ke si nou bezwen plis enfòmasyon, nou ka fè kòmantè anba post sa, nou ka pataje li, nou ka ekri mwen, epi konsa ke nou ka jwenn plis enfòmasyon. E si nou bezwen pou nou rantre an kontak avèk yon avoka ki pou fè l pou nou tou, so tou sa ka fèt osi. So se ti koze sa m te gen pou nou nan jounen jedi a avèk mwen menm. Paske nou konnen m vrèman pa renmen fè choz sou rezo sosyo, men gen anpil enfòmasyon m ta renmen pataje avèk kominote ayisyèn nan. Dèfwa m oblije reziye mwen, mwen fè yon ti videyo pou m te ka pataje l avè nou. A la pwochèn!